Abinader jwenn ak sa l t ap chèche a. OEA, Òganizasyon Estado Amerika, imilye Abinader apre aterisaj ak plizyè elikoptè sou frontera dominiko-ayitiano a. Leonel Fernandez, Abel Martinez ak Miguel Vargas Maldonado fè yon sèl, yo kowòdone pou derota Luis Abinader nan pwochèn eleksyon yo. Jou Abinader konte nan tèt República Dominicana, ta sanble Ayisyen resi sove anba Abinader tout bon vre. Dominiken lanse yon gwo mach sou tout teritwa nasyonal Dominicana ki konpoze de machand, antreprenè, taksi moto ak taksi machin, konpayi transpò, sektè agrikultura, konstriksyon, faktoria, sektè politik, menm jan ak sektè prive, eksetera. Moun nan tout kouch sosyal sou tout teritwa Dominicana a kote dominiken yo di yo bouke ak prezidan mafya sa a k ap travay pou moun ki nan klas ki pi wo yo, sepandan nou menm ki nan klas pi ba yo ap soufri. Yo rele chalbare dèyè Abinader ak tout pati politik PRM, PRM nan. Gen yon kowalisyon de 3 gwo pati politik ki kowòdina de 300 alianza nan tout peyi a pou derota Abinader nan pwoksima eleksyon 2024. E pou fini ak Luis Abinader, pati politik sa yo se FP, Fuerza del Pueblo, PRD, Partido Revolucionario Dominicano, ak PLD, Partido Liberación Dominicana. Abinader pa ret tan ankò, Abinader pa ret tan ankò ditou. E se tout bon yo deside pou Abinader pa jwenn yon lòt manda ankò, paske non sèlman li vle fini ak pèp dominiken an, men se ak tout zile a. Bagay yo grav pou Abinader kote tout moun ap kritike tout lòt peyi nan Karayib la ap kritike República Dominicana. Ayiti se youn nan peyi ki pi pòv nan Amerik la, men sepandan la República Dominicana se youn nan peyi ki parèt kòm pi imilyan. OEA, Organización Estado America, imilye Abinader apre 2 elikoptè ateri nan Dajabón, frontera dominiko-ayitiano pou evalye kanal sou rivyè Masak la. Bagay yo pa vini jan Abibi te panse a. Mesye dam yo tonbe fè foto lè yo rive lòt bò a, yo tonbe fè foto, se pòz foto sèlman k ap tonbe. Se sa y ap fè. Men atansyon, Ayiti pran nan konplo. Pandan y ap fè foto, e Ayisyen ta remake gen yon Kolonbyen nan mitan yo. Sepandan Ayisyen pa janm konn bliye. Pandan delegasyon OEA a kontinye ap vizite kote dlo a soti nan Loma de Cabrera e pou ateri nan anbouchi Manzanillo eksetera. Yo remake prezans yon Kolonbyen e pami yo. Mwen pa bezwen di nou kisa Kolonbyen te fè Ayisyen deja, nou kapab gen yon ide. Byenke yo pa t antre sou sòl ayisyen an, men yo evalye kanal ayisyen an a distans. OEA, Organización Estado America, refize bay detay sou sa yo wè de kanal República Dominicana konstwi yo. Sepandan, gen yon manm ki relate devan jounalis Diario Libre a ke kanal La Vigia kapab devye dlo Masak la konplètman. Men ta sanble se nan yon konplo entènasyonal pwograme Abinader vle blofe Ayiti. E kòm yo panse Ayisyen pè blan, Ayisyen ka kouri, ka depale, se Abinader ki depale pito, jan m te di nou nan emisyon yè a nou te wè l. Men Ayisyen tout kote yo pa pran nan blòf, je Ayisyen kale, paske selon anpil politisyen dominiken se ta yon fo OEA, Organización Estado America. Jou delivrans ayisyen an prèske rive. Lè li pi fè nwa, se jou li pral jou. Dyèl la kòmanse Santo Domingo. Dominiken yo tonbe goumen yo ak yo. Kat la mare 14 pou Luis Abinader. Mezanmi, nou mèt pran pasyans, Ayisyen pral sove anba Abinader. Jou delivrans la prèske rive. Pa ret anpil tan ankò. Plizyè pati politik reyini pou fè Abinader pèdi pouvwa a, fè Abinader pèdi pouvwa a, tankou FP, PRD, PLD, jan m sot di nou. Vle pa vle Abinader, vle pa vle Abinader ap pèdi pouvwa a nan ane 2024 k ap gen pou l fèt la, nan eleksyon 2024 la. E kote gen Abel Martinez, li te di nan dimanch ki 15 oktòb 2023 a, jou Abinader konte nan tèt peyi a. Pati ak aktè politik sa yo se Leonel Fernandez ki se nan Fuerza del Pueblo, li gen Miguel Vargas nan Partido Revolucionario Moderno, li gen Abel Martinez ki nan Partido Liberación Dominicana. pati politik sa yo kòdina 300 manb, 300 alyans, pou m pa di 300 manb nan tout peyi a, jis pou yo kapab jete pati politik Abinader la, Pati Revolucionario Moderno, PRM, nan pwochèn PRM, nan pwochèn eleksyon 2024 la. Tout sa se aprè revandikasyon ak pwotestasyon pèp dominiken an ki rele anmwey, yo bouke ak Abinader. Sa ka rive lòt prezidan ki vini an kapab vin pi mal, men fò m di nou, moun yo pa dakò yon Libanè tankou Luis Abinader ki pa konn istwa 2 peyi yo, istwa zile a. Se yon ensil pou tou 2 peyi yo sou zile a, kote menm pèp ki vote l la ap soufri. Fòk mwen di nou anpil moun ap rele anmwe vrèman, men bagay yo anpil moun kont Abinader. Pati Liberasyon Dominikèn nan, PLD, avèk Fòs Pèp la, ki se FP, jan m sot di nou, Pati Revolisyonè Modèn, PRM nan, Revolisyonè Dominikana, ki se PRD, yo kowòdone 300 alyans nan tout peyi a ak objektif pou yo bat oubyen fini avèk Pati Revolisyonè Modèn nan, ki se PRM nan eleksyon 2024 yo. Miguel Vargas Maldonado, prezidan PRD, li deklare ke komisyon 3 òganizasyon sa yo ap travay sou tab dyalòg. Tande byen, Miguel Vargas Maldonado, misye deklare ki te nan pati blan, se ladann li divize a, toujou pati blan, li divize, ki te PLD, ki divize avèk PRM. Li fè w konnen, komisyon 3 òganizasyon sa yo ap travay sou tab dyalòg epi y ap bay yon rapò sa yo rele República Dominicana opozisyon sou sekou alyans lan. Tande byen, tande byen, mezanmi, pataje videyo emisyon sa a nan tout gwoup WhatsApp ak Facebook, Telegram, e pou tout moun ka jwenn li. Tout Ayisyen dwe enfòme, tout Ayisyen dwe konnen l. Pa kenbe l nouvèl sa a pou kò w, tout Ayisyen dwe konnen l. Ok, pataje videyo emisyon sa a nan tout gwoup WhatsApp ak Facebook, Telegram, envite yon lòt moun rejwenn nou sou menm platfòm sa a. Pa bliye nou gen Twitter tou, ou kapab al abòne avèk paj Twitter nou an, e se toujou menm non an, e toujou menm non an, menm non an nou gen sou YouTube la, e menm non an ki se DGM Migration Info Créole. Pa bliye ou kapab toujou poste videyo nou yo sou lòt platfòm si w vle, men di a fanatik ou yo pou y al rejwenn nou sou platfòm pa nou an ki se YouTube, ki YouTube avèk Twitter, ki se toujou DGM Migration Info Créole. Ba nou yon like epi kòmante, di nou kisa w panse. Epi si w ta vle ede nou tou, ou kapab ede nou paske nou pral kreye yon estidyo, estidyo ap koute lajan, e nan nenpòt 3500 dola ameriken, paske nou gen ladan yo deja kèk aparèy deja. Si w vle l, ou vle wè vizaj nou jan w di l, oubyen w ta vle ede nou pou n kontinye travay pou ou, ou kapab fè sa si w vle. E men se pa sèlman sa, pataje videyo emisyon sa tout kote, e li enpòtan pou nou. Epi pa bliye, KPK, kanal la pap kanpe, ke Abinader ta vle defini l konsa, kanal la pral kanpe. Men se pito kanal la pap kanpe. Ann kontinye, menm si w pa ta kapab, wè kijan w ka fè pou kontribye nan kanal la. Menm si w pa ka voye lajan, ebyen pataje videyo emisyon sa. Se pa sèlman videyo emisyon pa DGM nan non. Se tout videyo emisyon w wè ki pale sou kanal la oubyen imaj, pataje l tout kote avèk lòt moun pou yo ka jwenn li, pou yo konnen sa k ap pase a. E li kontinye pale, li di nou fè anpil pwogrè. Sa se Miguel Vargas. Li di nou te fè anpil pwogrè. Mwen panse ke nou pral gen plis pase 300, tande, e nou pral gen plis pase 300 tèritwa dakò ak minisipal. Yo pral gen plis moun, yo te di prezidan República Dominicana lè yo te mande nan fen semèn Christian Encarnación Maestra nan Los Alcaldes. Pa bliye, Christian Encarnación ki te nan pati a, misye kite pati a. E m te di nou, m ap di nou nan ki pati li ye, men vrè enfòmasyon m pa konfime l, men yo ta di ke misye ta al jwenn pati FP a ki se Leonel Fernandez la. Men m poko konfime l. Konsènan nivo prezidansyèl la, li endike tou ke chak pati pral pote kandida li yo e nenpòt moun ki vin nan premyè oswa dezyèm plas, yo pral sipòte lòt. Tande koze wi! Nenpòt moun ki vin nan premyè oubyen an dezyèm pozisyon, lòt pati politik sa yo pral sipòte yo. Si Abel Martinez, si Abinader ta vini an premyè pozisyon oubyen an dezyèm pozisyon, nenpòt ki jan si Abinader ta vini, e lòt pati ki al tonbe an dezyèm pozisyon an, li te mèt te nenpòt ki jan, bon m di l konsa, li te mèt nenpòt ki jan, si se ta Leonel oubyen Abel Martinez oubyen Miguel Vargas ki ta vin an dezyèm pozisyon oubyen an premyè pozisyon, ebyen lòt 2 manm yo pral sipòte l pou yo kapab plonje li, plonje pati PRM nan ak tout Abinader, Abinader avèk tout pati politik la. Tande byen, sa se nan kan prezidan. E yo pral bat pou yo ka gen tout pwovens yo. pou yo dechouke tout moun ki fè pati l. Jan Abel Martinez te di l, Leonel te di l, pati a pral plonje. Se yon bato ki koule. Tout moun ki ladan l yo, tout pral koule. Se sa yo fè konnen. Sipòte lòt kòrèkteman alyans li. Li te deklare, li te di tou ke sitiyasyon chak provincia kandida yo ap analize separeman. Li deklare ke objektif la se gen yon gouvènman pataje pou gouvènman an byen nan sèvis pèp dominiken an. Se nan favè pèp dominiken yo dwe travay. Baze sou sa desizyon yo ap pran se pou li e pi bon pou alyans yo pou genyen pou etabli yon pwosesis kote tou de nan nwa kote tou de nan nwa nan mwa fevriye a ak me vòt yo nan alyans yo se majorite sa se sa Balgas li menm li eksplike. Men moun k ap fè politik Ayiti p ap konsa. Byen ke gen moun ki panse ke gen kèk bagay, byen ke se pati PLD a, men yo ta wè yon nèg tankou mi, tankou Abel Martinez, tankou yon trèt. M pa konnen. Pandan diskou, pa bliye m te di sa, mwen di sa, e m t ap pataje a yon zanmi an prive, m di sa. Ok, m di sa. Mwen di nou Leonel, nèg sa yo tèlman konn fè politik, paske Leonel se lidè politik nan República Dominicana. Pa, jodi a m pa dwe emisyon an yon lòt jan. Se lidè politik nan República Dominicana. Pa bliye se yon gran lidè. Nèg sa yo konn tout jan pou yo plonje yon lòt moun. M te di nou sa. Ok. E pandan diskou Encarnación te fèt semèn ki pase a, e li motive, Zacharie Rilis m salye w sou trak sa. Li motive patizan República Dominicana. Sa se, tande byen, sa se diskou Encarnación. Encarnación, mwen vle pale nou de Martinez Encarnación ki se majistra Los Alcarrizos la, ki demisyone nan pati politik PRM nan. Li motive patizan PRD, patizan pati PRD a, Revolucionario Dominicano, pou yo travay di, pou yo pran yon konsiderasyon si yo reyalize viktwa elektoral. Ok, sa se Encarnación. Ebyen, kontrèman avèk jan m di nou, m pa konfime ke l ta ale nan pati FP a, men ta sanble se ta nan PRD a li ale, men m poko, PRD li ale, men m poko gen vrè enfòmasyon sou sa. Ok, men bagay la. Pataje video emisyon sa silvouplè, ba nou like, emisyon sa twò bèl, li twò bèl. Bon, m pa konnen si l bèl pou nou, men emisyon an bèl. OEA, OEA ki se Òganizasyon Estado Americano, li debake, te debake avèk 2 elikoptè e yo te rive ateri nan Dajabón, frontera dominiko-ayitiano a ki parèt trè kritik e ki pwouve klè ke Ayiti pran nan yon konplo entènasyonal. Lè yo remake gen Kolonbyen pami yo, sa raple Ayisyen ak asasina ansyen prezidan ayisyen an Jovenel Moïse. Komisyon OEA, Òganizasyon Estado America, vizite rivyè Masak la, soti nan Loma de Cabrera e pou rive nan anbouchi Manzanillo epi yo t al vizite zòn kote rivyè Latibonit pran nesans la tou, nou te ka di tè dlo Latibonit. Ta sanble gen yon vizyon pou dlo Latibonit tou. Atansyon, Ayisyen veye, veye, pataje emisyon an, di Ayisyen yo veye. Sanble gen yon vizyon pou dlo Latibonit. Yo vizite kanal Labihi a sou bò pa dominiken an epi a distans pandan yo sou elikoptè yo, yo fè koudèy sou priz dlo ayisyen yo ap pran nan rivyè Masak la tou, Rio Massacre. Yo pa vle bay okenn enfòmasyon sou sa yo jwenn, sepandan OEA fè konnen yo pral pwodui yon rapò byen ke anpil kritik paske pat gen pyès nan prezans otorite ayisyen yo ki te la nan sa k t ap fèt la. N ap rap, se jis pou ayisyen yo pa konnen kòman bagay la ye. N ap raple w ke sèl medya ki te otorize pou patisipe se medya sa a ki se Diario Libre, youn nan medya k ap travay pou gouvènman dominiken an. Se jis pou pyès moun pa konprann bagay la. E pandan ke Diario Libre ap fè anpil sekrè, e Diario Libre te gentan fè yon tweet pou l te di pandan ke yo mesye dam yo t ap verifye sa k pase a, yo fè konnen ke kanal Labihi a kapab devye dlo rivyè Masak la konplètman. M pa konn sa k pase l touswit, e sa pa t pran, bon, m pa t gentan fè kopye li, yo ta gentan, yo tou bora tweet yo te fè a, nou pa konn pou ki rezon. Men se sèl medya ki otorize pou patisipe nan sa pou pèsonn moun ka pa konprann. Yo pwodui sa ki nan, medya sa a pwodui sa sèlman ki nan enterè dominiken paske y ap travay pou gouvènman an. Se la m di Ayiti pran nan yon konplo. Yè, pandan Komisyon Òganizasyon Estado Amerika a, OEA, fè yon tounen sou aks yo nan nò frontera dominiko-ayitiano a pou rasanble enfòmasyon sou konstriksyon kanal ayisyen ap konstwi pou transfè dlo nan rivyè Masak la. Si y ap konstwi kanal, yo bezwen enfòmasyon sou sa, yo ta dwe desann sou bò pa Ayiti a, men yo pa desann. Tande byen. Delegasyon sa a, sekretè afè legal antite emisferik la, Jean Michel Herrigue, ak Herrigue, jan m te ka di l, ak Andrés Sanchez, sekretarya devlopman entegral la, Li te akonpaye pa yon delegasyon ofisyèl dominiken ki te dirije pa Juan Carlos, Juan Carlos nan Noba, Juan Carlos Noba, ki se direktè operasyon nan Enstitisyon Nasyonal Resous Idwolik, INDRHI. Kolonèl Freddy Soto te la, Freddy Soto te la, alò se Freddy Soto Tolman, misye te la tou. Te gen direktè jeneral Kò Sekirite Fwontyè Terès Espesyalize, sa yo rele CESFRONT lan, Emil Chileno, ki soti nan Ministè Afè Etranje, MILEX, ak jeyolis, jeolojis, ki renome Osiris de Leon. Pa bliye m ap li espanyòl, m ap tradui an kreyòl, se pou sa k fè nou wè m bagay konsa. Toulède delegasyon yo te rankontre yon gwoup ayisyen nan pak zòn franch kote Koporasyon Devlopman Endistri, CODEVI, a ap fonksyone a. Malgre ke detay sou sa ki te, tande byen, atansyon, pa bliye gen anpil Ayisyen k ap travay pou, gen anpil Ayisyen k ap travay pou Dominiken. Anpil Ayisyen ap travay pou sekrè, pou sèvis sekrè dominiken. Pandan gwoup ayisyen sa yo te rankontre avèk yo, men èske ofisyèlman Ayiti te konnen? Non. Èske nou wè foto gwoup ayisyen sa yo? Nou pa wè l pou nou pa idantifye kiyès. Tande byen, ann avanse. E malgre detay sou sa ki te diskite nan reyinyon sa a pa t devwale, Komisyon an tande enkyetid konsènan pwoblèm nan diskisyon ant Ayiti ak República Dominicana. Reprezantan OEA, Òganizasyon Òganizasyon Eta Amerik, nan yo nan yon sèlman te fè yon tounen sou fwontyè a atravè jiridiksyon Dajabón, yo deside vole tout wout la nan elikoptè sou espas kote dlo rivyè Masak la soti a. Li Osiris De Leon te di ke te di reprezantan OEA yo ta vle vwayaje soti nan basen anwo kote dlo a nan enfliyan kote dlo a soti nan Loma de Cabrera rive nan anbouchi nan Manzanillo epi tou yo fè yon tounen nan zòn sous nan larivyè Artibonit la. Tande byen. Pandansetan, rapatriman ayisyen ayisyen estati iregilyè kontinye nan provincia. Pa bliye, yo pa t sèlman al verifye sa k pase sou sa, men pou afè kesyon de ayisyen k ap ateri, rapatriman ayisyen yo t al vizite l e pati nan fèmen fwontyè a tou. E tout sa yo. Ta gen yon sòt de ajan Direksyon Jeneral de Migrasyon ki te arete 300 moun e Lising Diallo te aprann yo nan sous pa li enstitisyon an. Yo te pwofite, e OEA te pwofite al fè ti vizit nan espas sila tou. E se sèlman yon sèl yo te fè nan espas mache a, te gen yon sèl vandè ki te chita sou yon ban pandan y ap plenyen malè ki kapab rive pou jan sa ye, pa gen moun ki pou vin achte. Miguel Jimenez te di ke li rete isit la pou apeprè 30 lane epi ak ti kras touche nan biznis li, sa l t ap touche yo pa t kapab antre. Pwoblèm yo te vin imedyatman apre fwontyè a te fèmen. Se yon dezas, se yon dezas tout bon ki gen sou tèritwa dominiken an. Kote tout moun ap plenyen pou sa k ap pase. Ke gouvènman dominiken an vle plonje peyi a nan yon lòt kote ke yo pa konnen. Ebyen, OEA se ta vrèman yon, selon anpil dominiken, OEA, si n ap viv, pou moun ka, si n ap swiv kòmantè yo, nou kapab wè OEA parèt nan yon lòt sans kote ta sanble se ta yon fo OEA. Sanble se yon OEA pwograme ki antre sou tèritwa nasyonal Dominikana a. Se pa vrèman gen yon gwo, se pa t vrèman yon bagay serye. Daprè jan bagay yo ap dewoule a la a, e pa yon bagay serye. Se Abinadèl, kòm Ayisyen pè blan, yo eseye fè fason pou yo wè si yo te kapab blofe Ayisyen. Men nèg yo rete, rete, rete la. Videyo sa a, emisyon sa a, m ap mande nou pou n pataje l avèk kèk moun ki nan espas kanal la. Li mande pou yon moun tankou Jean Baptiste Bien-Aimé avèk Jean Baptiste Bien-Aimé, avèk Wideline ki se yon achitèk, m pa gen tout non l, Wideline Pierre konsa, m pa gen tout non l si se sa, ki se yon achitèk k ap travay, fanm nwè ki se, dam nwè ki se pòtpawòl kanal la. E gen yon malè pandye sou tèt moun sa yo. República Dominicana deja pran sanksyon kont moun yo. Epi menm moun k ap travay, atansyon avèk moun k ap travay nan sèvis sekrè dominiken. Atansyon, di moun sa yo pridan, ogmante sekirite yo, selon sous k ap relate an sekrè nan bagay dominiken yo. Pa bliye, nan gouvènman ayisyen an tou, gen anpil moun k ap travay pou sèvis sekrè dominiken. Sa mande pou n trè, trè, trè pridan, trè vijilans. Tout sa k genyen, m ap gen pou m vini ansanm avèk yo. Nan Santo Domingo, li genyen plizyè provincia pandan ki avèk alèt wouj, kote gen lapli ki pral tonbe, li gen oficina ONAMET, li gen Oficina Nacional de Meteorología, Meteorología, ONAMET, ONAMET, jan m te kapab di l, yo menm ki deja genyen e tou nan Santiago, Dajabón, Montecristi y Espaillat, e ak alerta de sitiyasyon jan bagay yo ye la, sanble gen yon anpil lapli e ki pral tonbe. E m ap di tou avèk moun, paske si l ap tonbe nan Dajabón, moun k ap sèvi nan rivyè Masak la, fò n trè pridan, paske anpil dlo pral tonbe, pral gen anpil lapli ki pral tonbe, yo apèn anonse sa la, menm nan kapital dominiken an, tankou e nan e kèk zòn tou, yo fèk sot bay li la, tankou La Altagracia, San José de Ocoa, e Monseñor Noel, La Vega, Valverde, Santiago Rodríguez, Puerto Plata, Samaná, Sánchez Ramírez, María Trinidad Sánchez, El Seibo, Hato Mayor, Monte Plata, Barahona, Pedernales, Elías Piña, e incluso algunas localidades de Gran Santo Domingo en el Distrito Nacional. La temperatura, sin embargo, continuarán calurosa, pou moun fò nou trè pridan. Pral gen anpil lapli nan sid, nan lwès, nan sidès, ki pral tonbe, atansyon, anpil lapli, e veye, e nou te ka di move tan, m ta kapab di ki kapab vini anviwon, ki ka dire menm 7 jou. Bon, si sa ta fèt vre, mezanmi achte manje mete lakay nou paske bagay la pral rèd. Ok. Nan migrasyon de la República Dominicana kontinye ap fè rechèch ayisyen ilegal sou teritwa nasyonal Dominicana pou depòte yo. Migrasyon ta depòte yon chif de ki ta evalye avèk, tande byen, yon chif ki evalye avèk 300 ayisyen pou semèn pase a. Sa vle di ke prèske yo pa jwenn ayisyen pou yo depòte. Plis se ayisyen pito, se ayisyen pito ki chwazi depòte tèt yo yo menm, yo depòte tèt yo pito ale Ayiti paske yo di yo pap rete nan peyi a. E pa bliye Polifront sou frontera Dominico Haitiano a kontinye ap mete sekirite kote ayisyen yo prepare plizyè, prepare bwa kale pou yo bay menm nan komin Beladè avèk ayisyen k ap fè kontrebann yo. Nan Tomasik, bagay la rèd nan Tomasik. Majistra Tomasik la deside, majistra Tomasik la fè konnen li pa aksepte ke kontrebann pase. E m ap raple nou ke Tomasik se yon espas kote ki pa gen fwontyè, e ki gen fwontyè men ki pa gen dwàn. Ebyen, majistra Tomasik la deside tout bon, yo pa aksepte ke machandiz pase, ke kontrebann pase, kote anpil ayisyen te kòmanse avèk kontrebann, nou kapab wè kote majistra Tomasik la kòmanse tout bon. Ebyen, dirèk, ebyen, yo pa aksepte, yo pran anpil machandiz k ap antre sou teritwa nasyonal Dominikana a, e pou yo retounen yo. Ebyen, nan Sabana Pèldida, migrasyon kontinye mennen anpil operativ pou dechouke migran ayisyen ilegal yo sou teritwa nasyonal Dominikana a. Migrasyon kontinye, selon listing Diario, yo pran yon desizyon pou yo dechouke anpil moun, paske libète oubyen pou yo evite, bon, gen òganizasyon tou ki kanpe tou la, yo mande pou evite maltrete Ayisyen. Tande byen, pandan y ap fè l, yo mande pou yo sispann maltrete Ayisyen. Kote migrasyon rantre nan yon lekòl, nan lekòl pou al pran, al pran Ayisyen. Nan lekòl. Oke? Nan lekòl ki fèt nan nwit yo. Ebyen nan 6 è aprè midi, nèg yo ta debake la a pou y al pran Ayisyen. Ta genyen 20 Ayisyen, anviwon 20 Ayisyen ke yo ta jwenn ki ta an regilarite, ke yo ta jwenn, men se ta yon Ayisyen pito ki ta antre nan yon lekòl, e nan yon lekòl, epi yo ta rive pran l. Gen Sabana, Sabana Pèldida, Villa Mella, li gen, e yo ta jwenn tou anviwon nan kèlke zè de tan, yo ta jwenn kèk 20 Ayisyen, non, non, nan kèk è de tan ki te pase, kèk è ki te avan sa, ta gen 20 Ayisyen ke yo ta pran. Men gen Ayisyen sa yo ki ta antre nan yon lekòl ki ta pèmèt ke moun yo ta pral antre nan lekòl la, e pou y al pran Ayisyen yo, e se pa t vrèman de elèv lekòl yo, selon sa yo ta fè konnen. Men rimè a fè kwè ke se ta Ayisyen yo ke yo pran. Pou afè rezidans, m ap di nou, m kontinye di nou, moun k ap kouri rimè fè konnen ke gen rezidans ki pral bay avèk Ayisyen sou teritwa nasyonal Dominikana, fòk nou pa kwè nan sa, pa gen afè rezidans vre, men rete branche, paske lafimen pa janm leve san dife, ret branche, paske n ap gen pou n di w tout bagay jan n ye. Wi, gen yon bagay k ap vini, lafimen pa leve san dife. Men nou konnen ke m p ap ban nou manti isi a, m pa ka kouri ba nou yon enfòmasyon konsa. Kite m chèche plis enfòmasyon sou sa yo, epi m ap vini ansanm avèk sa pou nou. M ap mande nou pou n pataje videyo emisyon sa a nan tout gwoup WhatsApp, Facebook ak Telegram, pou envite yon lòt moun rejwenn nou sou menm platfòm sa a, e paske se enpòtan pou nou tou kapab, pou nou kapab rete enfòme. Pa bliye, dosye moun ap ekri m ap mande m èske DGM kisa w panse de afè yo pral bay viza, yo pral koupe viza pou yo bay rezidans. Non, viza a p ap koupe, e pou w jwenn rezidans fòk gen viza nan nenpòt peyi. Pou w jwenn rezidans, fòk gen viza. Paske se pwosesis viza a ki di ke w te antre legal nan peyi a, se li menm. La a, atansyon, m pa ba nou nouvèl la non, men si nou ta di m ke yo pral kanpe ti kanè a pou yo bay rezidans a moun ki benefisye rezidans yo. La a, m ap di nou wi. Wi, sa ap fèt. Men m poko vin avèk nouvèl la pou nou. Ann kite sa la toujou. Oke? Ann kite sa la. Gouvènman dominiken an, Luis Abinader, deside pou l ta kapab pran yon mezi ki kapab pèmèt Ayisyen jwenn kèk papye tou, men se ta jis pou l kapab genyen vòt majorite nan men Ayisyen ki avèk òganizasyon k ap defann Ayisyen yo. Se yon fason pou l kapab kouvri tout bagay k ap fèt yo paske l pa janm nan kan Ayisyen vrèman. Bòn nouvèl, Ayisyen sove! Pran ti pasyans, jou delivrans lan pa lwen rive. Luis Abinader, prezidan dominiken an deside chanje taktik. Li pran desizyon pou l kapab bay papye direktè jeneral migrasyon nan. Avan bon mwen pwofite pou m remèsye tout moun ki te tap swiv emisyon sa depi kòmansman an pou rive la, men ki deja ba nou yon like epi ki pataje videyo emisyon sa nan tout gwoup WhatsApp ak Facebook, Telegram epi yon lòt moun rejwenn nou sou platfòm sa ki abòne avèk platfòm nan. Map pwofite pou m salye Salye tout Ayisyen kap swiv nou tout kote, la República Dominicana, Ayiti, Brezil, Chili, Etazini, Meksik, etc. Tout kote ki gen moun kap swiv nou nan lang kreyòl. Pastòl, espesyalman kèk fanatik enkondisyonèl platfòm sa a ki se tankou Pastòl Marcellus Heriveau, Blondy Ogando, Rosna Gaston, Rosemary Martin kap ki toujou swiv nou depi nan Itali, Isner Jeudi avèk Blondy Ogando, m di Roosnel Joseph avèk tout madam Roosnel Joseph, Gary Aurélien, Zacharie Erilis, Joël Toussaint, tout moun ki toujou ap swiv nou, ki fè pati de platfòm Ayiti pou nou. Mwen deja swete nou tou byenvini sou platfòm sa a ki se toujou DGM, Migrasyon Enfo Kreyòl. Sonje pataje videyo emisyon sa a tout kote pou tout moun kapab jwenn li. Avan bon m pwofite, m pral ba nou nimewo telefòn nan, men bon m pwofite li kèk kòmantè ki enpòtan pou n ta li yo. N ap pwofite li genyen Gary Aurélien ki di Bwa Kale Ayisyen k ap achte Bwa Kale. Li kont tout Ayisyen k ap achte nan kesyon de kontrebann nan República Dominicana. E m ap pwofite pou m salye yon moun tankou Maggie ki salye nou. Bon, nou konnen nou pa, m t ap li, m te vle li kòmantè yo jodi a, men m pa ka li kòmantè, m ap li kòmantè yo, men e pa fòt mwen, sa m ka li. Non, m pa pral li tout kòmantè, men pou m ta salye nou, nou pa ekri non nou. Oke, gen Alyen pou di, ki di pa okipe moun frè m, e w ap fè yon bon travay, W ap fè yon bon travay, vwa a sifi pou tout sa w ap di yo. Dakò, mèsi paske w ankouraje nou avèk sa, sa ede nou pou n avanse plis. E pa bliye tou, pou studio m bezwen fè a, moun ki vle sipòte avè nou, mèt di nou, gade nan deskripsyon videyo emisyon an la, n ap wè nimewo kont bank, e nou mèt depoze kòb sou li, si nou vle depoze kòb, se Banco BHD, e y ap fè m jwenn li, paske mèt li, mèt. Bay moun miltisèvis yo tou kapab. Men m pa pral ba nou nimewo, m poko paske pou evite. Gen moun k ap mande m poukisa m wè nan kòmantè yo la, poukisa m pa fè gwoup, m pa fè gwoup WhatsApp. Non mwen p ap fè gwoup, mwen pa fè gwoup WhatsApp, mwen pa gen gwoup, m p ap kreye gwoup WhatsApp. E se pa lòt rezon k fè m pa deside kreye gwoup WhatsApp, se paske pito mwen vle pou bagay yo ale yon lòt jan. M pa deside kreye gwoup WhatsApp mwen menm. Kreye gwoup WhatsApp li enpòtan vre, anpil moun li ka fè plezi anpil moun, men mwen menm mwen pa deside kreye gwoup WhatsApp paske E, paske si m t ap kreye, m ta pral bay nimewo m. Ayisyen renmen pataje twòp vye bagay avè w. Paske ou ka wè yon bagay fè w plezi, men l ka pa fè yon lòt moun plezi. Moun nan pral pataje twòp bagay ki p ap fè m plezi, m p ap renmen l, mwen pa deside pou m fè sa. Gen yon zanmi ki, yon moun ki di ki se Paul Tina ki di, silvouplè, kisa w panse pou moun ki te mete viza yo? Mwen te di l nan yon videyo deja, m pa pral reponn li. E kisa Luis Abinader panse menm de Ayisyen? Anben sa yo panse a wi la. E gen yon moun ki lage ki kont moun sa yo k ap pale nan lopital yo. Bon, jan nou wè nan lopital lan, yo kont Ayisyen. N ap mande pou Ayisyen k ap viv nan República Dominicana, fanm ansent, tou sa, fò nou trè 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 pridan paske moun yo deside fè yon lòt jan ansanm avè nou. Se nou menm ki pou pridan avèk sa paske bagay la ale yon lòt jan. Nan kèk kòmantè m t ap eseye li, bon m pa t gentan fin ba yo paske gen kòmantè ke m pa vle li. Gen yon sitwayen ki di an 1937, ki di 1937 apa 2023, genyen plis materyèl pase pou san pou moun sa yo t ap itilize fason pou yo panse ke yo pral fè masak sou Ayisyen bò isi lòt bò. Epi moun yo mande pou yo trè pridan sou majistra Wanament lan, fòk nou veye l de lwen e de prè. Paske majistra Wanament lan nan anpil konfyolo avèk sa k ap fèt. Se vre m te di m pral bay nimewo telefòn men na ekskize m m pap kapab bay nimewo telefòn miltisèvis la mande m pou m fè yon ti kanpe sou nimewo telefòn yo pandan moman sa yo pa bay yo pou moun yo paske ayisyen yo lè yo mande nimewo lè m bay nimewo telefòn nan ayisyen yo se ekri yo yo pa bezwen sèvis yo vrèman se yon sòt de moun k ap pral ekri e fè yo pale anpil voye pil foto pil videyo san mande yo pèmisyon, pataje link avè yo, pataje odyo avèk yo, bagay ki pa gen enpòtans san yo menm e san yo pa menm pale avèk yo. Yo bouke bloke moun, men sa kontinye fèt pi rèd, donk fon ti kanpe sou pataje. Pa bliye nimewo miltisèvis lan m te konn bay li, se pou nou ede nou, pou moun ki pou nou renouvle ti kanè yo, pou yo kapab renouvle ti kanè a pou nou, e pou yo kapab ede nou avèk sa. Moun ki bezwen renouvle rezidans, ti kanè yo ekspire, ki ti kanè bloke oubyen elimine nan imigrasyon, men ki gen pwoblèm, ki depoze ki pa ka jwenn papye, epi imigrasyon pa vle bay papye yo, bagay la vrèman konplike pou yo, yo pa ka jwenn li, yo te vle yon èd, se pou sa m te bay nimewo miltisèvis la. Men, moun yo tèlman ap bay vye travay, ap fè vye bagay, miltisèvis la di n kanpe sou sa pa bay li. Gen yon kòmantè ki te enpòtan anpil pou m te li l, pale de li, chak fwa m pale de li m te bliye men m jwenn li la a, paske moun sa fè l plizyè fwa. Gen yon moun ki pale de sa k ap pase kote nou ka wè genyen yon gwoup, yon pòsyon ti bebe yo t al jete nan lopi, yo t al jete bò simityè. E ti bebe sa yo, yo pa pitit, gen ladan yo ki se timoun ayisyen men tout pa pou ayisyen. Paske pa t janm gen ayisyen ki te di se pitit yo te genyen, ki yo pa wè, men se pa touye yo touye yo. Paske ayisyen yo ta vle fè kwè ke, e kèk rimè ta vle fè kwè ke se ta ayisyen ki ta touye, se ta dominiken oubyen imigrasyon dominikana ki ta touye timoun yo. Mezanmi, gen bagay nou pa bezwen kwè l. Kisa imigrasyon? Mwen menm m se yon ajan migrasyon. Bon, m pa fè pati sa, men fò m di nou, m konprann enstitisyon an pa bon vre. Men kisa migrasyon genyen avèk yon timoun pou y al touye yon timoun? Hein? Yo pa, se pa yo, yo pa t janm antre nan lopital pou al pran timoun pou touye yo. Bon, nou konnen vre, e gen kèk bagay ki ka fèt, sa ka rive, se pwennvi m m ap bay. Sa ka rive gen moun ki antre nan lopital, ki gen dwa, ki kèk enfimyè rasis, yo ka fòse timoun sa yo mouri. Neonato sa yo ka fòse yo mouri, vrèman yo fòse yo pa ba yo swen nan lopital la paske pitit ayisyen, yo fòse yo pou yo mouri, yo pa ba yo swen. Men, moun k al jete yo a tou, moun nan se pa nan zòn sa l t ap fè l, ta dwe bay yo nan mòg la, men yo pran yo, y al voye yo jete, men yo pran sanksyon kont moun sa yo, yo nan prizon kounye a la a, e pou jan de aksyon sa a ke yo ta fèt la. Li gen pitit ayisyen, li gen pitit dominiken ladan l, men n kapab, nou pa kapab di majorite se pou ayisyen. Byen ke yo di majorite se etranje. La a, lè yo pale w de etranje, ou pa konn kiyès yo ye. Men, la, nou pa pral fè menm jan avèk tout moun, nou pa pral nan voye monte pou n al di yon bagay ki pa sa, ki pral pèmèt ke moun pral pran nou la a, fanatik DGM yo pral pran nou pou lòt moun, pou sa ke nou pa ye. Pa bliye nou la a, nan platfòm sa a, se pou nou eklere, nou se je w, nou la pou nou eklere w de sa k ap pase pou w pa rete nan fènwa. Avèk vye moun, kèk, eskize, kèk vye medya ki gen lè, kèk vye moun mal entansyone k ap ba nou pil manti, fè konnen ke se pitit ayisyen, e yo wi, se imigrasyon ki t antre nan lopital la, yo touye pitit ayisyen yo, yo depòte fanm ansent yo ki te akouche yo, yo depòte fanm yo epi yo touye timoun yo, y al voye yo jete. Se pa imigrasyon, ni se pa t ajan imigrasyon ki t antre nan lopital la. Se pat ajan imigrasyon ki t al mete yo kote yo ye la pito. Ok, moun ki t al mete l la se moun tou k ap travay ki fè pati de lopital la avèk anbilans simetyè a, fineray la. Ok, pou nou kapab konprann pi byen jan bagay la ye pou n pa pran, pa kite moun ban nou anana pou sizàn. Ok, e sa pa gen pou wè avèk jan nou jan yo fè nou konprann li an. Ebyen se la m kite nou, m ap di nou mèsi ak tout moun, kontinye abòne ak platfòm sa epi pataje videyo emisyon sa nan tout gwoup WhatsApp ak Facebook, Telegram. Se toujou DGM Migration Info Kreyòl.